la, piske nou fèk. Se leta yo ye, si yo vle pran manda, met manda, met manda, depi tan y ap met manda. Di yo met manda, se egzekite manda a, wi, pa yon lòt bagay. Se pou met manda, met manda, men asire yo, moun ki fè manda sa, asire l ke l ap gen pou l reponn devan tribinal de listwa e devan tribinal pèp la. L ap reponn. Pa gen moun ki pral vin di se pa fòt mwen, se lòd yo te ban m. Y ap mare w, kèlkeswa sa w te gen sou ou a, inifòm ou te gen sou ou a, tòch ou te gen sou ou a. Si w rantre nan lojik pou fè dezòd sa, pou w antre nan lojik pou eseye kraze moun, n ap arete w. Revolisyon an ap arete w. E w ap reponn. Men Guy, Guy, ou pale de manda a p ap ka egzekite? Mwen di w ke si yo fè l, kèlkeswa moun ki fè l la, se ke se yon ajan sistèm nan. E si revolisyon, ekskize m, lè revolisyon an fin reyisi, moun sa ap gen pou l vin reponn. Kèlkeswa sa l te gen sou li a, kèlkeswa tit li gen sou li a, kèlkeswa tòj li te gen sou li a, l ap reponn. Se paske tout tan yo fè tout dezòd, tout vagabondaj, aprè yo di w se pa mwen non, se te lòd prezidan an, se pa mwen non, se premye minis lan. Y ap reponn. Tout moun responsab de sa w siyen. Tout moun responsab de sa w di. E y ap reponn. Si yo vin egzekite l. M ta renmen wè manda sa, m ta renmen yo vin egzekite l. Anfèt, se yon enfòmasyon ki fèk. Epi bagay y ap bay sou bagay Jeantel Joseph la, e manti y ap fè l. Yo pa ka fè Jeantel Joseph anyen. Se yon se yon prezidan de la repiblik ki te nonmen l. Direktè jeneral, se atribisyon prezidan de la repiblik. Non, men gen plizyè, non, Guy, Guy, non, Guy, w ap dakò, gen plizyè direktè jenero ke Ariel nonmen, tankou pa egzanp ladwàn, e li ki mete nouvo direktè ladwàn nan. Ebyen, l ap fè dezòd. Si tout moun aksepte ke l revoke l nonmen, Ok, men jiskaske w jwenn yon nèg ki pou di l ou pa gen otorite sa. Et il l'avait dit clairement, e l te di klèman ke li ka deklare lagè. Il l'avait dit clairement ke li ka deklare lagè. Avèk kisa? Bon, men ou pa konn lalwa? Èske lalwa ba l dwa sa? Kilè lalwa te di ke ou kab alafwa prezidan e premye minis? De tout fason, mwen espere ke Jeantel Joseph pa okipe misye. Misye pa gen okenn otorite legal pou l revoke Jeantel Joseph. Li pa kab. Donk pa okipe nèg la k ap pale. Antouka Guy Philippe. Donk si y ap bay manda, voye manda a. E moun k ap siyen manda a, ke l konnen ke l ap responsab tout zak li fè. Ke l fè l. Guy genyen Simo Haiti ki voye salitasyon, paske fò m di w mwen menm telefòn mwen m pa ka kenbe l la non. Bon gon bagay de moun nan dyaspora ap di la, èske m ka di l mwen menm kòm jounalis? E moun ap di ki mwayen pou yo fè pou yo sipòte. Ki sa yo ka fè, ki sa yo ka bay pou yo sipòte. Se de enfòmasyon k ap vin jwenn mwen la kounye a. On sèl sipò m bezwen nan dyaspora. Tout moun konnen ke mwen m atache anpil ak dyaspora. E twa ka nèg k avè m yo, konseye m yo, se nan dyaspora yo sòti. Paske se yo, se yo vrèman vre k renmen Ayiti paske yo pa rantre nan koripsyon k gen an. Yo fòme, yo gen lajan, yo prè pou ede Ayiti. Sèl sa mwen menm m bezwen nan men dyaspora a, se pou eseye wè kòman nou kab retire movèz près sou Ayiti a. Pou tout moun pa panse Ayiti se yon peyi k pa bon. Se ke jan pou yo fè l, se kòmanse pa pwòp fanmi yo, pwòp pitit yo, pitit pitit yo. Pou yo fè yo konnen ke nou gen yon peyi k rele Ayiti. Nou gen yon bèl istwa. Malerezman, y ap eseye kraze nou, men n ap leve. Se sa sèlman m mande dyaspora a. E m di dyaspora a l mèt kwè ke nouvèl Ayiti a se pou li l ap ye. Nouvèl Ayiti a se menm jan dyaspora Izrayèl la te gen tout opòtinite pou l refè eta jwif la, se pou yo menm tou. Si yo vle patisipe nan politik, jan yo vle patisipe l la, kote yo vle patisipe l la, nouvèl eta a ap pou yo. Y ap gen tout opòtinite sa a. Pa gen afè de yon ti kowonpi k chita la epi ki anpeche dyaspora a pran responsabilite l. Si yo nan dyaspora a jodi a, si yo deyò jodi a, se paske Leta ayisyen mete yo deyò. Petèt ke se kondisyon ekonomik la ki mete yo deyò, petèt se kondisyon politik yo ki mete yo deyò, men de tout fason, se Leta Ayiti a ki pa fè travay li, ki pa ofri yo anyen ki fè yo kite Ayiti. Nouvèl Leta a ap envite yo retounen nan peyi yo, vin pran responsabilite yo, paske m konnen twa ka ladan yo renmen Ayiti pou tout bon. Donk se sa m te kab di yo. Anpil, dènyè kesyon, anpil moun di ke Guy sot fè tout tan sa nan prizon kay blan an, gen dwa se blan k ba misye yon misyon pou l vin egzekite. Enben, kite blan bay misyon. La repons se kwa Guy Philippe pou de moun ki panse sa? Ann antann nou guerrier, sa se anvieux yo ki pa gen anyen pou yo di, ki yo fin fè konplo yo avèk patwon yo, papa yo, yo pran yon senatè de la repiblik, yo kidnape l, konstitisyon an di ou pa gen dwa oblije okenn ayisyen kite peyi a, yo konnen ke yo pa gen okenn otorite legal, yo pa kab fè l, kanmenm yo pran yon senatè de la repiblik, yo pran l yo vann li bay blan an. Kounye a la, menm yo menm ki te fin vann li bay blan an, ki te voye al imilye l e al kraze desizyon pèp Grandans lan, jodi a se yo menm ankò k ap di w, wi, se pou blan an, se ajan blan an. Pou yo eseye fè divèsyon. Mwen menm pèp mwen kwè nan mwen. Depi tan y ap di l, y ap di l depi lè m rantre a wi. E poutan ou pa wè lè m Wanament, ou pa wè pèp mwen avè m? Lè m ne Tigwav, lè m ne Gonayiv, lè m nan Grandans, nan Jeremi, oubyen nan Okay, tout kote, toupatou. Paske pèp mwen konnen sa m ap di a. Pèp mwen konprann soufrans lan. Yo wè ke abi yo fè m nan. Yo wè kijan yo te dèyè kraze m sèlman paske yo pa dakò, yo pa renmen jan m ap pale. Se poutèt se tout pwoblèm yo avè yo wi. Si m te rantre nan sistèm nan, nan sasigo a, pou m pran pòz boujwa m avè yo, epi kraze pèp la, yo tout t ap kontan wi. Se mwen ki t ap pi gwo politisyen wi. Non. M pa chwazi wout ki fasil la. M chwazi wout ki difisil la paske fòk Ayisyen viv byen. M chwazi wout ki difisil la paske se misyon sa m bay tèt mwen. Mete peyi m sou lòt ray. Kraze sistèm sa. M ap kraze sistèm sa ki te touye Desalin nan. M ap kraze sistèm sa ki te sote prezidan Leconte anndan palè a. M ap kraze sistèm sa ki imilye e kraze prezidan Jovenel Moïse. M ap kraze sistèm sa. Ap gon lòt sistèm. Lè m di mwen menm m ap kraze l la, se pa mwen pèsonèlman sèlman non. Se ak tout moun ki ansanm avè m yo. BSAP, Polis Nasyonal, Lame Dayiti, pèp ayisyen. Nou pral met tèt nou ansanm, n ap kraze sistèm nan. E, men antre nou, se vrèman pa estrateji w ke n ap mande w. Men Guy Philippe, kote w pase w soti nan Sid pou w rive nan Latibonit? Kijan w fè l? Bon, m t ap byen kontan pou m fè l sou wout paske ou konnen lontan lè m te konn fè l, m toujou renmen e kanpe. Wi, fè ti poz eksetera, jisteman. Kanpe Gran Gwav, rilaks mwen, e rive nan Gidou Beach, lè m prèske rive la, m al bwè de byè, m al rilaks mwen, bay de blag, e oubyen rive Le Lambi, bagay sa yo. Bon, m t ap renmen fè l oubyen manje yon ti griyo e sou wout Kafou a e sou wout Maryani an. Men kounye a nou pa kab fè l. Nou pa kab fè l paske bandi okipe l, paske ensekirite a twòp. E m te oblije pran avyon pou m ale. M oblije pran avyon pou m ale paske pa t gen okenn moun, okenn sitwayen ki te pran responsabilite yo pou asire ke sitwayen kab vakye a okipasyon. Èske w konnen, Guerrier, Guerrier, èske w konnen ke premye devwa yon Leta se bay sekirite? Wi, se klè. Se lib sikilasyon. Se lib sikilasyon. Se sèl, se premye devwa yon Leta, se lib sikilasyon. Se lib sikilasyon. Lè w rive nan yon kote pou minis jistis ou di w li aksepte gen de teritwa pèdi nan yon repiblik, e l pa menm di w ki plan l gen pou l rekipere teritwa sa yo, li grav. Lè w tande ke le chèf de la polis, nèg ki pou ta asire w, fè popilasyon dòmi ak tout trankilite l, pou l di w ke polisye l yo pa antrene pou yo konbat gang, li grav. Li grav, ou pa ka pa pè. Donk ou vin konprann, fòk ka konprann aprè 2 zan edmi nan menm dezòd sa, nan menm vagabondaj sa, fòk ou konprann ke se Leta a menm ki pa vle gen sekirite. E fò w poze tèt ou kesyon, poukisa Leta a pa vle sekirite? Paske pa gen pwoblèm la ke lapolis pa ka rezoud. Ou mèt kwè m, lapolis avèk apui lame e BSAP prè, yo kab, yo fò, yo antrene pou yo redui, rezoud pwoblèm sa imedyatman. Genyen desizyon pouvwa pral pran pou yo revoke Jeantel Joseph e emèt on manda kont Guy Philippe pou konplo kont la sûreté de l'Etat. E eske ki reyaksyon rapid sou sa piske nou fèk. Se leta yo ye, si yo vle pran manda, met manda, met manda, depi tan yap met manda. Di yo met manda, se egzekite manda a wi, pa yon lòt bagay. Se pou met manda, met manda, men asire yo, moun ki fè manda sa, asire l ke l ap gen pou l reponn devan tribinal de listwa e devan tribinal pèp la. L ap reponn. Pa gen moun ki pral vin di se pa fòt mwen, se lòd yo te ban m. Y ap mare w, kèlkeswa sa w te gen sou ou a, inifòm ou te gen sou ou a, tòj ou te gen sou ou a. Si w rantre nan lojik pou fè dezòd sa, Pou w antre nan lojik pou eseye kraze moun, n ap arete w. Revolisyon an ap arete w. E w ap reponn. Men Guy, Guy ou pale de manda a p ap ka egzekite? Mwen di w ke si yo fè l, kèlkeswa moun ki fè l la, se ke se yon ajan sistèm nan. E si revolisyon, eskize m, lè revolisyon an fin reyisi, moun sa ap gen pou l vin reponn. Kèlkeswa sa l te gen sou li a, kèlkeswa tit li gen sou li a, kèlkeswa tòj li te gen sou li a, l ap reponn. Se paske tout tan yo fè tout dezòd, tout vagabondaj, aprè yo di w se pa mwen non, se te lòd prezidan an, se pa mwen non, se premye minis lan. Y ap reponn. Tout moun responsab de sa w siyen. Tout moun responsab de sa w di. E y ap reponn. Di yo vin egzekite l. M ta renmen wè manda sa, m ta renmen yo vin egzekite l. Anfèt, se yon enfòmasyon ki fèk. Epi bagay y ap bay sou bagay Jean-Tel Joseph la, e manti y ap fè l. Yo pa ka fè Jean-Tel Joseph anyen. Se yon de, se yon, se yon prezidan de la repiblik ki te nonmen l. Direktè jeneral, se atribisyon prezidan de la repiblik. Non, men gen plizyè, non, Guy, Guy, non, Guy, w ap dakò, gen plizyè direktè jenero ke Ariel nonmen, tankou pa egzanp ladwàn, e li k mete nouvo direktè ladwàn nan. L ap fè, ebyen, l ap fè dezòd. Si tout moun aksepte ke l revoke l nonmen, ok, men jiskaske w jwenn yon nèg ki.